Sou tab la ou di m mete. Tann mwen, tann mwen. Vwala sa. E pou mari w, vwazin? James, w fè m pale, ou konnen deja. Nè. Vwazin frape. Bonswa vwazin. Oh, bonswa Peter, kòman w ye? Pa pi mal non, w ap defann yon bagay la? M ap gade si m ka jere yon ti bagay la. Sa enpòtan, ou konnen sa k vit pa kanpe. Nan bout jou sa yo, gen lè w pa wè James menm non? James? Ah, vòlè sa li m gentan konnen w p ap wè l. Ase se moun l ap mache pale mal. Menm moun ki fè byen ak misye l ap pale yo mal wi. Ou wè misye la? Se nèg la si w ap twalèt, se leve sou twalèt la, l ap ay di moun e ki gwosè twalèt ou twalèt wi. James ou di m wi. Ou wè ti diri ou ban nou lòt jou a. Misye rive kot Magòdò a, li di li pat, li grennen, li sale, li san sèl. Ki diri? Diri ou te fè madi pase a. Madi, men m pa bri diri madi a non. Ah, se pat madi te ye, genlè se lòt madi anwo anwo. Ou pa sonje, se jou sa wi. Tèt chaje. Wi. Mwen m pa bay James sa non. James ou di mwen James m konnen James, m konnen James se yon bon ti moun, m pa. Se devan byen dèyè mal. Jan w wè m di w a, misye koze, misye bay, se mwen ki di, oh James. Jan vwazin nan konn fè manje, li toujou byen jere nou, ban nou bon manje. Kounye a pou ay di yo wi, te fon vye bagay, vye diri pat. Se mwen k ap defann ou. Misye di wi, ou pa konn fè manje. Ay di anpil moun nan zòn nan gentan konnen ou pa gen 5 dwat non. Ou fè m sezi tande bagay sa wi, paske mwen, m pa kwè se James ki ka al fè yon bagay konsa. Wa gentan konnen. Jan m byen fonksyone ak James. A e sòs la? Sòs la wi. Sa se diri kolapwa. Gad gwosè chwis bèt yo. Yo gwo wi paske mwen menm kote w wè m la. Kote w wè m la pita m pa nan achte ti krebete bagay nan men moun non. Jan w gen gou sa. Mwen m se moun ki gen gou, mwen renmen gwo bagay. Lè m achte yon bagay fò i gen valè. Wi, wi, m konn sa. Avè tout kote m pase m fè lwanj ou, se James ki pale w mal. Wi, wi. Wi, gen mach atè tou. Wi, gen mach atè wi. Wi. Zanmi. M sezi tande koze sa wi. Ou bay moun sa. Wi, antouka, mete sa andedan pou mwen, James, silvouplè. Wi, vwazin. James, pa ou. Yeah, nou la, nou la. Ah, James. Oh, vwazin James te la. Apèn m ap di vwazin nan, jan ou son nèg ki. Ou pa bezwen sekreto, monchè. Ki toujou byen bagay avèk moun, kounye a. Wi, ou pa voye ankò, vwazin? Non, papa, m gentan fini, m fini, m pa voye ankò. Ah. Sa ki rete a, ou mèt pran, wa degaje w avèk Kenny, bay Kenny yon bagay ladan l. Non, ou pa bezwen pè, m ap Wi, mèsi, vwazin. Kounye a m ap di vwazin, yon son bon nèg, men. Ah, ou listen, ou pa bezwen nan pale. Kounye a la, m ap retire, m retire. Pa manyen, pa manyen. Prechwa m ap avanse, wi, men. Ah, ou mèt avanse. Wi, mete bò la. Ou ka chita. Wi, bon, vini non. Kòman n ap fè sa la? Kilè? Manje a, bon, vwazin nan di pou ban m. Ah wi, vwazin nan di m ba w. Wi. M fout kase dwèt ou. Yon gason, pou gen lestomak glise konsa. Kounye a la, lè w vin bay vwazin nan koze sou mwen la, lè li chode yon grenn bagay, l ap ba w manje. Mwen menm li p ap ban m. Wi, e ou l ap bay tifle. Ah, monchè, kòmsi w ap la. Kòm se tripotay w ap mache bay, w a manje kaka w. Baba! Men bon, non. Oh, men pa m nan non. Kot pwa? Ki pwa? Mwen la pa t bouyi ak pwa. Ou te gen pwa? Oh, kòman m pa t gen pwa? Ebyen, antre pran pwa non. Men pwa. Monchè, fout. Pran pwa, pran pwa. Pran pwa. Pran pwa. Ey, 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 Pran pwa, ey, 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 Pran pwa. Sa k gen la, mesye? Pran pwa pou wè m pa pele w la. Sa la 14 mwa pou m manje san pwa. Poko. Ebyen, si w pa manje, si w pa vle manje san pwa, ou konn sa k pase nou la? Non, monchè, kòman san pwa? Monchè, men sa k rive zanmi m. Misye vin kay maten an, li wè m ap prepare m, m ay fè ti manje m. Kounye a la, li mande m kisa m pral fè. M di, a monchè, se grenn bòy an m renmen. Kòmsi m pral woule de ti bòy. Ou konprann? Monchè, m achte yon gode pwa, m achte de gode farin pou m met ti bòy yo nan dife. Misye di m, a, met yon gode pou mwen. Ki pa chalè m konn nan ki peyi n ap viv, ou konprann? Men sèlman m di, a, ou konnen, farin pa fè manje. Sèl farin pa ka fè manje. Kounye a, li di, a monchè, w a degaje w fè kan w konnen. Mwen menm ki konnen m pa t ap fè manje sou kont misye. M met woule gode farin nan pou li, m pa fanm. Ou konprann? Kounye a la manje kuit, misye vini, m bay 14 bòy, piske ou konn yon gode farin fè 14 bòy. Misye mande m goumen pou m bay pwa. Ou te met pwa? Kòman mande goumen? Wi, misye mande m goumen pou m met pwa. Èske m ka manje yo san pwa? Talè, talè. Ou konnen monchè. Talè. Poko. Bagay la, se tò e rezon pou jije. Mwen menm m pa la pou m simen latèrè, pou m simen divizyon. Ok. M pral ba w plizyè rezon ki fè misye pa ka mande w goumen pou pwa. Premyèman, ou gen sèl farin nan. Wi, sèl farin nan li ban m wi. Ok. Dezyèmman, nèg la aksepte fè kolaborasyon avè w. La a, m panse gentan se yon favè nèg la fè w. Se paske m pa ka swis. Egzakteman. Ou konprann? E ou pa gen dife, ou pa gen sèl, ou pa gen yon ze epis, ou pa gen dlo, ou pa gen pwa. Èske w santi nan ou menm ou sipoze vin mande goumen pou pwa? Ak fòs an m woule bòy yo ankò wi. Ok. Bon la a, m panse w gen yon ti san vòlè. Paske, ou ta sipoze mande yon antant, yon kolaborasyon pou di, a, monchè kòm m pa gen lòt bay yo, ou mèt redui nan bòy yo, ou ban m yon ti pwa. Klè. Ou pa vini konsa, lè fini ou vini pou vin mande bòy. Ak pwa. Omwen, wa di retire yon 4 bòy ban m yon ti pwa. Sa vle di 4 bòy pou m bay pou ban m pwa? Ah. Bon, m pap twoke pwa. Li gentan twò ta, m pap twoke pwa. Vòlò ye. Ay, se yon antant pou mande. Ou pa ka vin mande bagay pou yo. E mwen k achte pwa. M achte epis, m achte chabon, m achte tout bagay. Lè fini kay ou bay la fèt ankò. Èske ou peye lwaye kay? Ou konprann? Ou peye amann kay? Èske ou te gon sak pwa pou vin mande pwa? Si w santi w gwo nèg men pwa pran l, m pele w la. Monchè ou pa ka nan bagay pele nèg. Deplase. Kòman deplase a? Mwen di deplase. Se pa w ale. Si misye sou goumen, m pa pè non. N ale. N ale. Ou pa bezwen nan bagay. Deplase. Pran bòy ou ale. M pa konprann kòman misye kanpe a. M ap pran bòy ou nan men misye. Kòman? Pran yo non. Se jwenn misye te jwenn banm. Ok. Deplase. Deplase. Wè, m vle m ap deplase. Men ou wè nou mesye. Kòm se yon sèl nou ye. Men, pa gen. Avoka vòlè. Mwen pa koze papa. Se ranse wi nèg. Wi, e kounya la. M fin klarifye dosye a pou ou la kounya, kounya kòman n ap antann nou? Ki antann? Tankou kòman? Kòman kòman? Hein? Ou te peye lekòl dwa mwen? Ou rele m sou yon pwosè, gad kòman m klase dosye a pou ou kounya w ap bagay. Tankou la pou m ba w nan yo? Anben non, pa ban m nan yo. Monchè degaje w men ban m sa w ap ban m nan la pou nou. 28 ti bòy yo ye men. Ah men. Kòm sa w jere mwen la menn pou m te gentan ba w nan li a. Anben, anben, ouvriye ki travay merite son salè. M ap fout ou 3.